Dènye fwa m pral desann kay Djoulie, lè l rele m li di m konsa ke gon nèg k ap voye 500 dola ameriken pou li pou l peye Kingdom Hotel. Li t sipoze peye, li pa gen kòb, prete l kòb. Antanke zanmi, m al labank, m pran defen an ke jounen jodi a li di se mwen ki koz lanmò l. Menm pwomotè, menm animatè, moun ou konnen ki konn fè petisyon an ki gen non, ki koz gon gwo, gwo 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 paj ki toujou ap poste w la, san ke ou pa fè anyen nan game nan, Li fè 2 tikè, youn pou ou, youn pou mwen. W al pran yon kòb pou mwen. Mennaj mwen voye yon kòb pou mwen. M rale kòb tikè a, m ba ou l. Lè l rive èpòt, li mande m prete 25 dola. Li fin prete 25 dola, m ba li l. M di, bebe, ou mèt pran l. Kounye a li di, e vre? M di wi. M pa vwè l dwe m mil konbyen dola, so ou mèt pran 25 dola la. Paske m wè se tikè l peye avè l. Nou chak pran yon avyon. Sa rete. Lè l rive Ayiti, moun nan vin chache nou èpòt. Se kote diskisyon mwen menm avè l kòmanse. Moun nan vin chache nou èpòt. Lè moun nan vin chache nou èpòt, mwen menm, li di, a, m gon bòs k ap vin dèyè m bagay, ou pa bezwen fè anyen, tès kowona, tout bagay nèt sou kont ou, sou kont moun nan. Lè m rive Ayiti, yo kenbe paspò m pou tès kowona. Li menm tout bagay li legal. M di, ah, ou te sipoze di m sa pou m te fè tès kowona, so ou gen kat ou tout bagay ou regle men yo kenbe paspò m. Moun sa, li gen madanm, li gen pitit. Djoulie pa pale de mesye marye, de madan nèg ki gen madanm, ki gen pitit. Ou mal plase pou jije moun nan sans sa. Ok? So, kounya la, Nou ale, mesye a pase nan yon restoran ansanm avè nou. M gen tout videyo pandan w sou tab la. Pandan w sou tab la, m manje byen menm. M konnen se yon gwo kè k t ap tiye w. Paske w sou tab ansanm avèk yon gwo moun, yon moun konsa, ou pran siwo myèl, ou mete nan yon ji sitwon, ou pran sik ou mete ladan. Lè w ap fè melanj, w ap bwase, w ap bwase, m tèlman wont, e mwen k t ap ede w. Jiskaske moun nan di konsa, sa k sou ou la? W ap vwayaje, w abiye tankou yon tòg. Sa k sou ou la? Ou pa wè jan demwazèl la trè desan? Depi lè sa gwo kè w la kòmanse. Pandan nou sou tab la toujou, moun nan ap pale de yon gwo paj. M di, ah, m ta renmen paj sa poste m, gon pwosesis ki te kòmanse ki poko fin kòmanse. I know m pa t sipoze adrese moun nan a pawòl sa. Depi lè a, nou ale. Men li pase Kafwayopa avè m, li pase plizyè kote avè m, li pase, li pase, m rive Ayiti depi a 8 è. Lè l fè 2 zè dan laprèmidi. M di, bebe, m di Djoulie, ban m 500 goud. Pou m met 500 goud pap padap pou m di moun lakay mwen mwen la paske Ayiti pa bon depi m maten m pa online. Li di konsa oh ton a krèk oh eh eh wi nan figi mesye a oh ton a krèk oh m te di m t ap ba w kòb ou an goud ou pa t vle pran kòb ou a m di eh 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 kontwole w. M di raple w mwen di w ou se bòs tèt ou, m se bòs tèt mwen, m pa timoun k ap travay lakay ou lè w ap pale avè m kontwole w. Li di mesye a konsa, oh jan w wè l ap pale a chak lè l vin Sendomeng e lakay mwen l desann. De ran dlo kouri nan je m konsa. Mesye a di w pa bezwen kriye. Paske m wè m kite kay mwen pandan 2 fwa m desann lakay ou. Youn pou fèt ou, youn pou lè w t ap vin Sendomeng paske w pa t gen kòb pou pran avyon. Dyaspora a te ba w poto l pa fè tikè avyon an pou ou, m chwazi pran bus vin ansanm avè w Sendomeng. M ap gade kay mwen m kite, m ap peye byen chè le mwa, kounye a pou w ap ranse avè m. Dlo kouri nan je m. M jis di mèsi Djoulie. Pandan m ap kriye, ou di konsa oo, e kèk dyaspora genlè ba l kèk poto kòb, jis pou ka montre moun nan mwen egal avè w. Yes, sa w frekante se sa w ye, manman m te toujou di m sa. Lè yo te kòmanse site non m nan madivin sou entènèt, manman m te toujou di sa w frekante se sa w ye. M te konnen m te frekante yon moun. Ou di w ap kraze Milova sou entènèt, w ap kraze Milova sou entènèt. M pral poste foto 3 mesye marye w ansanm avè yo a, e gen youn m konnen lavi l an je, m ekri l deja. Li voye yon mesaj ban mwen, pa desann osi ba nan labou sa, please ma belle. Kòman w konprann sa? E m sorry pou li. Paske ou bay twòp manti sou mwen. Kounya la, lè m fin ba l, li fin voye mande m perik la bagay. Apre sa, depi Djoulie rive nan gwo, nan yon otèl ki gen non, se fè foto, tout moun toujou rayi l paske l desann nan gwo otèl, e pa ou peye otèl. Ou pa gen kat de kredi, ou pa gen kanè bank, ou pa gen anyen. Raple w, Milova se youn nan moun k ap fòse w fè biznis. Milova se youn nan moun k ap, youn nan moun k ap fòse w posede yon grenn machin nan Sendomeng. M pa ka egri de ou. Paske mwen menm sa k rele machin nan m rale l avèk lajan m m achte l. M fè gwo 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 efò avèk tèt mwen. E sa fè m te toujou panse w ap respekte m, ou p ap janm de ou la ye. E sa fè tout sa w ap rakonte de mwen se manti. Ou tèlman wè se yon moun kenbe tèt mwen dwat ou pa jwenn anyen pou di de mwen. Ou konn sa w fè? Ou tann m ap benyen lakay ou, ou fè videyo m. Pou w ka gon prèv nan men w. Ok? Sa ka rive, Forever pale avè w, li di w sa l vle de ou, ou anrejistre yo, ou poste yo sou entènèt. Dayè, zen sa pa fè m pè ankò paske jan li te gentan pran entènèt la, yo te gentan denigre m, zen sa pa fè pwa. Ok? M tande vwa a plizyè repriz. M gen mesaj ou a plizyè repriz. Djouly k ap pale m mal. Ou chwazi 31 desanm lè zen Widiana, Djouly. Nou menm k ap gade live sa ki gen zanmi, k ap di se best friend, k ap di se bestie. Nou mèt aprann, m se egzanp lan. Nou mèt aprann pou n pa fè zanmi konfyans. 31 desanm, Djouly pran m. Li envite m nan yon pwogram. On mesye, nan yon fèt, sou yon bato. Si anpil moun ap swiv mwen, y ap sonje m te fè yon ti foto a yon bikini blan, epi m pase yon foula vè sou mwen. Li envite m nan fèt, hein? Manman m live kounye a ap di m lè m al nan douch a la mò. Yo! Manman w serye? Shit man. Kote pou m rive a mò m twouble m. Kòman a la mò la? A manman pa fè sa. Ya! Li envite m nan fèt mesye a. Li di a bebe, m wè w tris, m wè w bagay, ann al nan fèt la ansanm avè m. M al nan fèt la ansanm avè w. Lè m parèt sou bato a, premye fwa m al nan moute bagay sa yo wi, m wè Fabrice. Fabrice mande m fè foto. Mwen di Djouly, m p ap fè foto avèk Fabrice non. Mwen Kadachikòf te gentan site non l avèk aktris la. Depi Kada wè m fè yon foto avèk Fabrice, li pral poste m. Di Fabrice se nèg mwen. Jounen jodi a Djouly, foto ki fèt sou telefòn ou. Mwen di w pa voye yo bay Fabrice bebe. M gen mesaj lan la. M pral poste l sou story m. M di w bebe pa voye mesaj yo bay Fabrice non. Ou di non bebe sa fè m fè yo sou telefòn mwen. Djouly Jean. Ou di Kadachikòf mwen ansanm avèk Fabrice. Mwen menm Milova. Fabrice m wè l yon sèl fwa nan lavi m. Ou menm ki fè m rekonèt li sou yon bato. Si m konnen menm yon jou Fabrice di m ay, m di l be nan zafè renmen jiskaske m ta. Ou fè l pou mete m nan divizyon. Ou fè l pou mete m nan zen avèk moun ki nan vi m.